M lanse li. Ok. Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konnen depi l fè lè sa, se yon randevou pou m just pataje avèk nou sòm jounen an konsènan de maladi sa ki se kowonaviris. Kidonk, m pral pataje avèk nou total moun ki kontamine jodi an e total moun ki mouri jodi an e ka aktif yo tou. Kidonk, m ap mande nou silvouplè pou nou pataje live lan. So nou p ap fè l anpil. N ap pase pran kòmsi de peyi ki plis kontamine yo e de peyi ki gen plis, kòman m te ka di, Ayisyen k ap viv ladan yo. De peyi ki pi rekonèt yo. So, m ap mande nou pou nou pataje live lan. Pataje live lan. Kòman nou ye, kòman nou ye anba pandemi an? M swete nou anfòm. M swete wi nou anfòm. M swete sa. Ok. M swete sa. Kòman nou ye, kòman nou ye, e si toutfwa ou branche ou pa twò lwen nan, just fè m yon sin nan kòmantè a. E pou n di m kòman vwa a rive sou nou tou. Èske n tande vwa a byen ou pa? So, m bezwen konnen. Pataje live lan silvouplè. Pataje live lan. Kòman nou ye, kòman nou ye? L ap enpòtan pou kòmsi yon moun ka, whatever peyi ou ye a, ou ka just di e nan ki peyi ou ye e m ta renmen konnen kantite moun ki mouri ou pa. So, moun nan ka ekri nan, men nan ki peyi m ye, m ta renmen konnen e rezime yo. Just ekri nan kòmantè pou m kapab e ba nou egzakteman paske nou pa pran tout peyi an pou kantite peyi ki gen. So, nou pa vle fè live lan long tou. Se sa k fè nou pa pran tout peyi yo jodi an. Èske n konprann? Pataje live lan please pou n ka enfòme moun kòmsi ki pa gen kontwòl kantite moun ki kontamine nan kominote y ap viv lan oubyen kantite moun ki mouri nan kominote y ap viv lan. So, pataje live lan pou moun yo ka konnen apati de jodi an menm ki se 6 avril 2020 an. Èske n konprann? E l ap enpòtan anpil. So, pa bliye non mwen se Raza Deson. Pa jan se bon jan zen lakay. Nan. Ok, ann ale. N ap kòmanse. N ap kòmanse. N ap kòmanse. N ap salye Jeannette FG ki anba live lan la. So, ok. E tout moun ki Brezil yo, tout moun ki Etazini yo, tout moun ki Chili yo, tout moun ki Kanada, an Frans, Meksik, Ekwatè. So, a tan dot lòt peyi. So, nou pral pase tarif yo pou nou byen rapid paske n ap fè l konsa ak peyi ki gen plis kominote, kòmsi plis Ayisyen k ap viv ladan l yo. Pou yon fason pou n ka ede yon lòt, ou menm tou ou gen kòm devwa fè l pataje l pou ka ede yon lòt tou konnen. E konsa konsa n ap kòm kapab sove vi yon lòt, kòmsi moun k ap fè kòmsi e k ap mete ki kòmsi ki pa tèlman kwè nan maladi an. But m ap mande nou please, please, maladi an pa yon jwèt. E èske n ka gade tarif lan? Èske n ka wè tout tarif kòmsi tout sa ki an wouj yo, se nonb de moun ki mouri kòmsi nan maladi sa. Èske kòmsi nou ka di maladi an se yon jwèt? Men natirèlman nou gen pou n fè prekosyon e swiv règ ijyèn yo. Nou prale, n ap kòmanse la, n ap kòmanse, pa bliye m di nou ka kòmante, mete nan ki peyi n ap viv pou m kapab ba nou dirèkteman, se l ap pi bon tou. Se ke nou fè l konsa. E n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. Ok. Nòmalman nou toujou kòmanse avèk Etazini. Nou toujou kòmanse ak Etazini. Etazini ki an tèt lan la. E nou ka wè, jodi an ki se 6 avril 2020 an. E Etazini genyen ka total lan ki se 362 573 ka total. Genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an Ozetazini ki se 25 900 nouvo ka ki anrejistre jodi an Ozetazini ki se 6 avril 2020 an. Genyen, m ap redi l ankò, 25 900 ka ki anrejistre jodi an, ki se nouvo ka, jan m ka di l. E nou prale nan wouj lan la, ki se nonb de moun ki mouri anplis jodi an. Èske n konprann? Kidonk genyen plis 1104 moun ki mouri jodi an nan kowonaviris Ozetazini. Genyen 19 313 ka ki rekipere deja. Genyen ka aktif aktyèlman m ap pale avè w lan la Ozetazini ki se 332 540 ka aktif Ozetazini e jodi an ki se 6 avril 2020 pandan m ap pale avèk nou an. Nou prale Espay, nou prale Espay jodi an ki se 6 avril, m ap toujou kòmsi e m ap toujou idantifye dat lan pou nou egzakteman. Jodi an 6 avril ki se e lendi, nou ka di sa, genyen ka total lan an Espay ki se 135 176 e ka total lan ki an Frans, sorry, Espay, genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an ki se 6 avril 2020 an, genyen 3530 ka ki anrejistre jodi an an Espay, e genyen plis 552 moun ki mouri an Espay jodi an, genyen sèlman 40 437 ka ki rekipere jodi an, genyen 81 546 ka aktif an Espay. So nou prale Almay, nou prale an, non, sorry, pa Almay, nou prale an Itali. Nou prale an Itali jodi an ki se 6 avril 2020 an. Genyen total ka an Itali ki se 132 547. E genyen plis 3599 ka ki anrejistre jodi an an Itali. Genyen plis 636 moun ki mouri jodi an ki se 6 avril 2020. E genyen ka ki rekipere, total la se 22 887. Nou prale kòmsi nan ka aktif lan an Itali ki se 93 187. E answit n ap fè swit avèk Almay. Nou prale Almay. Almay gen ka total lan. Ka total lan ki se 102, ki se 102 179. Genyen nouvo ka jodi an ki se 6 avril 2020 ki 2056. Genyen plis 128 moun ki mouri jodi an nan moman n ap pale avè w lan. Genyen total ka ki rekipere ki se 28 700. Genyen ka aktif lan ki se 71 767. E anplis, n ap fè swit avèk, n ap fè swit avèk Lafrans. Lafrans, total ka a ki se 98 010. Genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an Lafrans ki se plis 5171. Answit genyen plis 833 moun ki mouri jodi a an Frans. Total ka ki rekipere an Frans lan se 19 250. E anplis genyen ka aktif lan, ka aktif lan ki se 71 849. N ap fè swit avèk Lachin, yonn nan, nan e pa m te ka, m p ap di yonn nan peyi, m te ka di peyi ki swadizan yo di ki e pwodui maladi an, e yo di dorijin maladi an. So, n ap ale avè l ki se Lachin. N ap ale ka total lan. N ap tande ka total Lachin nan. Li se 81 708. Nouvo ka a jodi an pandan m ap pale avè w la an Chin ki se plis 39, sa vle di li minim. Nou prale nan kantite moun ki mouri an Chin jodi an ki se plis 2 moun. Èske n ap konprann? Èske n ap konprann sitiyasyon an? Èske n ap konprann tout sa n ap di a? E nou prale nan total ka ki rekipere ki se 77 078. Anpil, anpil, anpil efò k fèt. So nou prale nan ka aktif lan ki se 1299 an Chin. E nou prale nan an Iran jodi an. Nou prale an Iran jodi an, pa bliye e m di nou sa. Jodi an ki se lendi 6 avril 2020. Nou prale an Iran. Total ka Iran an ki se 60 500. Genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an ki se plis 2274. E anplis genyen moun, kantite moun ki mouri jodi an an Iran ki se plis 136. E nou prale answit nan total ka ki rekipere an Iran ki se 24 236. Answit, ka aktif lan an Iran ki se 32 525. E m pa konnen, so, m pa konnen, nou ka kòmante jan m di l lan deja, kòmante di ki kote ou ye, rapid vit pou nou kapab fè swit, paske nou pa pran kantite peyi ki genyen e nou pa vle fè live lan long. So, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse an Wayòm Ini. Nou prale an Wayòm Ini. So, jodi an, an Wayòm Ini, genyen ka total lan ki se 51 608. Genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an ki se 3802. E anplis genyen kantite moun ki mouri, kantite moun ki mouri jodi an an Wayòm Ini ki se plis 439. Genyen sèlman 135 ka ki rekipere. E answit genyen 46 100 ka aktif. So, nou prale, nou prale, nou prale an Dend. Nou prale an Dend jodi an. Nou prale an Dend jodi an. Ka total lan ki se 30 217. E genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an ki se 3148. E answit genyen 75 moun, plis 75 moun ki mouri an Dend. Total ka rekipere an ki se 1326. E answit genyen ka aktif lan ki se 28 242. E nou prale, nou prale, nou prale, nou prale. Ok, n ap avanse pita pou tout moun k ap viv Chili yo. So nou prale byen rapid. E nou prale an Swis. Nou prale an Swis, an Swis. An Swis, jodi an, nouvo ka total lan ki se, sorry, nonb de ka total lan ki se 21 657. Genyen kantite ka ki anrejistre jodi, sorry, ki anrejistre jodi an an Swis ki se 557. Genyen plis 52 moun ki mouri jodi an an Swis. E genyen nonb de ka ki rekipere ki se 8056. E nonb de ka aktif lan se 12836. Nou prale an Bèljik jodi an. E pèmèt m di nou sa, se youn, se tout peyi sa m site la, kidonk yo an tèt nan lis lan, kidonk se yo ki gen plis ka ki anrejistre pa jou e ki gen plis moun ki mouri. So, n ap avanse, n ap avanse, nou prale pou Bèljik. Nou prale pou Bèljik jodi an. Bèljik jodi an, nonb de ka total lan se 20 814 e genyen plis nouvo ka ki anrejistre jodi an ki se 1123, genyen plis 185 moun ki mouri e genyen 4 ka ki rekipere an ki se 3986, genyen ka aktif lan ki se 15 196 an Bèljik. Nou ale an Peyiba. Peyiba jodi an genyen nouvo ka. Sorry, m toujou di nouvo ka, paske anpil moun se, yo ta renmen konnen nouvo ka yo. Nou prale kòmsi nan nonb de ka total ki, e, nan ki peyi n ye? Peyiba, se 18 803. E nouvo ka ki anrejistre jodi an, an Peyiba se 952. Genyen plis 101 moun ki mouri. Genyen sèlman 250 ka ki rekipere. Genyen ka aktif lan ki se 16 686. Nou prale nan Kanada, youn nan peyi kòmsi anpil, anpil Ayisyen e nou konnen trè byen. E nou prale Kanada jodi an, ki se 6 avril 2020 an. Kanada, ka total lan ki se 16 498, e genyen plis 986 ka ki anrejistre jodi an. Genyen plis 41 moun ki mouri jodi an o Kanada. Genyen total ka ki rekipere a ki se 3439 e genyen ka aktif lan ki se 12 738. Ok, ok. Nou prale Brezil. Nou pap sote Lotrich, apre n ap pran Brezil, nou pap sote l paske l deja la. Nou prale Lotrich jodi a, ka total lan ki se 12 293. E genyen nouvo ka ki anrejistre jodi a Lotrich ki se 242. Genyen plis 16 moun ki mouri. Genyen ka ki rekipere a ki se 3463. E genyen kòmsi e Lotrich gen, ok, ki ka aktif an Lotrich ki se 8610. Nou prale Brezil jodi an. E yo, kòmsi lè n ap swiv, e yo souvan di kòmsi peyi Brezil, Brezil epi an Frans, Etazini, se youn nan peyi ki, se youn nan peyi kòmsi ki gen plis moun mouri pa jou e ki gen plis ka ki anrejistre, se vre. Ok, ok, n ap salye Woodney anba live lan, so n ap avanse talè konsa nou pral fè w konnen e ka ki anrejistre Chili yo. Nou mèt ret branche e pataje live lan tou pou lòt moun yo ka konnen. Ok, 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 ok. N ap avanse. Brezil, jodi an ki se 6 avril 2020. Genyen ka total nan Brezil ki se 12 056. Genyen nouvo ka jodi an Brezil ki gen, ki se plis 802 moun ki kontamine jodi an o Brezil, e genyen plis 67 moun ki mouri, e anplis genyen ka ki rekipere an ki trè minim ki se 127, genyen ka aktif lan ki se 11 376 pou peyi Brezil nan moman ke n ap pale avèk ou an la. Ok, ok. Ok, apre nou wè Pòtigal, nou wè Kore di Sid, peyi sa yo. So, se son de peyi ki gen mwens moun mouri, nou ka wè l, nou ka wè l. E m ap pase pou nou ka wè kòmsi kantite an pase pwent souri an sou chif yo. Petèt n ap wè yo. E n ap prale apre Kore di Sid. Rapidman nou prale, nou prale, nou prale Chili. Ok. E Chili, jan nou ka wè l, nan peyi Chili, nan moman ki n ap pale avè w lan la, e nonb total ka li se 4815. Genyen nouvo ka ki anrejistre jodi a nan peyi Chili ki se plis 344, E genyen plis 3 moun ki mouri jodi an an Chili nan moman ke m ap pale avèk ou an la. Genyen total ka ki rekipere an nan peyi Chili ki se 728. E genyen ka aktif lan ki se 4050 pou peyi Chili. Ok, ok, e èske n ka fè swit? Wi, nou kapab fè swit. Kòmsi n ap ale lantman pou moun yo ka tou wè e jan de e non de peyi sa yo. E kidonk e nou pa bezwen site yo. E èske nou prale pou Ekwatè? Ekwatè jodi an. E nouvo ka total lan, sorry, ka total lan ki se e 3747 an Ekwatè, e gen nouvo ka ki anrejistre jodi an Ekwatè ki se 101, plis 101. Genyen plis 11 moun ki mouri an Ekwatè jodi an nan moman m ap pale avè w lan. E anplis genyen e total ka ki rekipere an ki se 100. Answit genyen ka aktif lan ki se 3456. Ok, ok. N ap ale nan Japon. Nou wè Japon jodi an pa gen okenn ka ki anrejistre e pa gen moun ki mouri. E se trè, trè enpòtan. Anpil efò fèt. E moun yo, m te ka di tou, yo respekte règ ijyèn yo e yo pran prekosyon tou. Kidonk, pa gen nouvo ka ki anrejistre jodi an o Japon, pa gen moun ki mouri tou. E nou ka wè, nou ka wè jan n ap gade an la, nou ka wè nan sa. So, n ap avanse, n ap avanse, nou prale, nou prale Pewou. Nou wè Pewou jodi an, nan moman ki m ap pale avè w la, ka total la ki se 2561. E genyen plis e 280 ka ki anrejistre jodi an. E genyen ankò plis 9 moun ki mouri jodi an. Genyen ka ki rekipere an ki se 997 e genyen ka aktif lan ki se 1472 o Pewou. N ap prale, nou prale, nou prale pou Meksik jodi an la. E nou prale pou Meksik. Meksik, e ka total lan ki se 2143. E genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an ki se plis 253. Genyen plis 15 moun ki mouri jodi an an Meksik nan moman ki m ap pale avè w lan. E anplis, total ka ki rekipere an se 633. Genyen answit 1416 ka aktif o Meksik. Ok, nou prale Panama. Nou prale Panama, nou prale Panama. Jodi an ki se 6 avril 2020. Genyen 1988 ka total o Panama. Genyen plis 187 ka ki anrejistre jodi an. E genyen plis 8 moun ki mouri jodi an. E genyen ka ki rekipere an ki trè minim ki se 13. Genyen sèlman ka aktif lan ki se 1921. So, n ap fè swit avèk Repiblik Dominikèn. N ap fè swit avèk Repiblik Dominikèn. Jounen jodi an ki se 6 avril 2020, an Repiblik Dominikèn, ka total lan se 1828 e genyen plis 83 ka ki anrejistre jodi an. Genyen tou plis 4 ka, non, m ka di 4 ka, sorry, m ka di plis 4 moun ki mouri jodi an, nan moman ki m ap pale avè w lan, an Repiblik Dominikèn. Genyen total ka ki rekipere an ki trè minim, ki se 33, e genyen ka aktif lan ki se 1709 an Repiblik Dominikèn. Nou prale, nou prale, nou prale Afrik di Sid. Afrik di Sid, ka total lan, ka total lan se 1686, genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an ki se plis 31, genyen yon moun ki mouri an Afrik di Sid, genyen ka ki rekipere an ki se 95, e genyen ka aktif lan ki se 1579. Nou prale an Kolonbi, Kolonbi jodi an ki se 6 avril 2020, nan moman m ap pale avè w lan, ka total lan ki se 1579 e genyen plis 94 ka ki anrejistre jodi an. Genyen plis 11 moun ki mouri, genyen ka ki rekipere ki se 88 E answit genyen ka aktif lan ki se 1445 an Kolonbi. So n ap fè swit an Island. E Island jodi a ki se 6 avril 2020, sorry. Nou prale nan nonb de ka total la an Island ki se 1562. E answit genyen plis 76 ka ki anrejistre jodi a. Genyen plis 2 moun ki mouri jodi a an Island. Genyen total ka ki rekipere a ki se 460. E answit genyen 1096 ka aktif an Island. So n ap fè swit an Ajantin. E nou wè ke an Ajantin pa gen nouvo ka jodi an. Sèlman gen ka total lan ki se 1554. E answit genyen plis 2 moun ki mouri. Genyen ka ki rekipere an ki se 325. Genyen answit ka aktif lan ki se 1181. Kidonk pa gen nouvo ka jodi an ki se 6 avril 2020 an Ajantin. E n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. Ok, n ap kite l konsa jis pou moun yo ka wè kantite ka yo, depan de peyi ou ye a. Answit, so, n ap fè swit avèk kòmsi de peyi ke anpil moun ta renmen konnen kantite ka ki genyen. So, m ka di Ayiti, nou ka al fè swit avèk Ayiti jodi an. So, nou ka fè swit avèk Ayiti. Fè Ayiti, Ayiti. Ok. Kite konsa, kidonk moun yo ap gen posiblite pou yo ka wè, men ke m pa repete yo. Ok, nou prale Ayiti jodi an. Ok, ok, ok. Moun yo ap ka wè tou, yo ap gen posiblite pou yo ka wè, jan m di la, men ke m pa repete. Ok, ok. So, n ap avanse. Ayiti anba nèt, anba. Ok. Ok. N ap avanse. La nou wè Ayiti. Nou rive. E, ya. Ayiti, e jan moun yo toujou ap di la, jan m toujou ap tande ak gade tou, gen anpil moun k ap di ke Ayiti pa genyen kowona, Ayiti pa genyen moun kontamine, anpil moun ap pale. So, men nòmalman nou jwenn li e sou sit mondyal la, kidonk, e de kowonaviris la, nou jwenn enfòmasyon yo. Nòmalman nou sipoze pataje yo avèk nou. Dakò, e n ap ale Ayiti, nou wè l. So, admettons m te repete l ou pa, nou ka toujou wè l. Ayiti jodi an, e m ap raple yè l te 21. Men, kidonk, sa vle di gen ka total nan Ayiti ki se 24, e gen 3 nouvo ka jodi an. Ya. Gen 3 nouvo ka jodi an, pa gen ka rekipere, pa gen moun mouri. E answit, e ka aktif lan ki se 23, kidonk rete yon moun ki kòmsi ki an desè, sa vle di, so, m te ka di ki pa konfime ou pa, yeah. Se sa. E n ap kite l konsa, kòmsi moun yo ka toujou wè nan whatever peyi ou ye a. Ou di mwens petèt lèse yon kòmantè si w ta nan kòk peyi an, petèt n ap kapab di kantite moun ki kontamine ou pa e kantite moun ki mouri. E si gen nouvo ka nan peyi w ap viv la. Ok, anba pa gen ka moun mouri, pa gen anpil nouvo ka nan peyi sa w nan gade a. Ok, ok. Ya. Se konsa. E pou n fini, nou rete sèlman pou n di w, e so, pa kwè nan voye moute k ap fèt sou entènèt, kòmsi lè m di w, e jan de voice k ap pataje, k ap fè konnen ke pa gen moun ki gen kowonaviris, li pa egziste, men remèd pou n fè. So, sèlman nou konnen nou lage tout bagay nan men Papa nou Granmèt lan nan syèl la. E answit, dezyèm nan se pwoteje tèt ou, atansyon pa kapon. se mèt kò veye kò. E se konsa e nou te pote tarif jounen an pou ou. Kòm nou pwomèt nou n ap fè tout sa k posib pou nou kapab vin avèk li pou ou chak jou pou kapab enfòme konsa e ke n ap kapab konnen kantite ka ki genyen nan peyi nan swadizan kominote ke w ap viv lan. Lè sa w ap kapab fè plis atansyon e w ap ka konnen vrèman ke kowona li vrèman egziste. Ok, nou rete pou n di w ankò e ou menm ki fèk vini nan live lan, so ou kapab retounen, retounen pou w gade nan ki peyi ou te ye an, gade kantite moun ki enfekte e kantite moun ki mouri. Pa bliye m di nou, non pa m se Rada Deson. Paj la se Bon Jan Zen Lakay. So nou kapab ale sou YouTube tou, n ap tape Bon Jan Zen Lakay epi nou abòne avèk chanèl lan. Se konsa n ap kapab jwenn enfòmasyon e a nenpòt kèl moman n ap kapab enfòme. Pa bliye rete lakay nou, pa sòti si nou pa bezwen, lave men nou. E sorry pou bri an k ap fèt detazantan, se mesaj k ap monte. So lave men nou e anplis e respekte règ ijyèn yo. Konsa l ap bon pou nou. Dakò, n ap kwaze demen si Dye ve pou yon lòt live k ap vini. E rete nan de pla men Papa Granmèt la. Ok, ale.